Pa gen bagay ki pi di menn ke lè w wè yon ti fanm ap gade w, ou anvi di l yon grenn pawòl menn. Yow, ou santi chat pran lang ou baz ou pa wè sa w ta di ti fanm nan menn. Konprann kounya w oblije kanpe w ap gade ti fanm nan l ap gade w, w ap gade l l ap gade w. Pou jiskaske w rive nan yon pozisyon ou oblije ale lakay ou menn. Epi lè w rive lakay ou baz ou pral regrèt lefèke w pa t pale a ti fanm sa menn. Baz, depi w la frè, depi w ap swiv King Love menn, ou te konn gen pwoblèm sa yo mèt kòmanse di tèt ou sa pap janm rive w ankò frè. Kèlkeswa pwoblèm ou genyen nan kesyon koze, abòde, ou ankò renmen avèk nenpòt stil de fanm li ye a gade, isi a la w ap jwenn solisyon w nan de pla men w menn. King Love ki di l wi frè, n konn sa l ye deja menn. Pran swen w gad videyo a jiska lafen pou w pa rate anyen nan sa m pral di la yo baz. Epi si n gen kesyon, kontinye poze nan kòmantè yo, m ap reponn nou chak youn apre lòt. Pandan ke n ap big up chak grenn nèg ki toujou ap like, ki toujou pataje, ki toujou ap kòmante anba videyo nou yo menn pou ankouraje n pou n avanse avèk travay la. Si n gon bagay sekrè n vle di m, on kesyon kèlkonk nou bezwen poze m, li pa lòt kote ke sou Instagram. Gen de kesyon se sou Instagram pou n poze m yo, m ap reponn nou alèz alèz san grate tèt menn. Tande mesye, si n rive la menn, like videyo a pou nou epi kite on kòmantè. Si w poko abòne fè sa kounya, aktive ti klòch lan retire l sou pèsonalize. Mete l sou tout pou YouTube ka fè w konnen chak lè n lage yon nouvo videyo menn. Yon fwa ke w fin fè sa gade, yow, ou valide frè m. Ann ale rapid rapid. Avan ke n pase a pawòl pou rive sou ti fanm nan pou al abòde l la menn, lòske l ap gade w, premye bagay ou sipoze konnen lòske yon ti fanm gade w baz, se pou w gade l an retou. E lòske w gade l baz, pa vire tèt ou an premye. Premye rega la, se li k pou vire tèt li an premye menn. Otomatikman ke w ka respekte prensip sa, m pap ba w manti, la a w ap parèt kòm yon nèg ki trè konfyan nan zye fanm nan. E m pap ba w manti frè, nan yon sitiyasyon konsa menn, w ap gen plis valè, w ap gen plis respè devan fanm sa menn. Lòt pwen ki enpòtan ke w sipoze konnen se ke lòske yon ti fanm ap gade w baz, se ou menm ki pou fè premye pa pou al pale ansanm avè l. Paske otomatikman ke w wè l ap gade w menn, se si ke li kapab wè yon bagay nan ou ki atire l. Sa ka rive se aparans ou, jan w kanpe, ou ankò jan w mache, jan w abiye, eksetera. Konpòteman w pou m pa di an jeneral menn. Natirèlman, fanm nan just la pou l voye sinyal ba ou menn. Yon fwa ke w fin metrize sa m di w la yo baz, lè sa w kalifye pou abòde ti fanm nan alèz alèz san grate tèt. Se just rive sou li gade l fiks nan zye san w pa ezite menn. Ou pa gen anyen pou pè baz. Retire tout vye move lide nan tèt ou epi san w pa ezite rive sou li byen nòmal, byen cool epi di l yon bagay konsa. Salut, se si ke l ap di w salut yon bagay konsa epi ou menm ou ka just kontinye pou di l, poukisa w oblije ap fè gwosè krim sa? Yeah, lòske w fin di l sa menn kontinye gade l baz pou fè l timid paske m pap ba w manti se pa pawòl yo ki pi enpòtan men se jan w rete trè konfyan pou w ap di l pawòl yo menn, pou w ap gade l nan zye pou w gen riz baz, l ap etone menn, l ap di kisa l fè yon bagay konsa menn epi w ka just kontinye pou di l chak kout zye w ban m, m santi l pike kè m tankou sereng. So, m pa renmen pran piki non. Baz, lòske w fin di fanm nan yon pawòl konsa menn, fè yon ti souri tou piti, m garanti w manzè ap souri tou menn. E m pap ba w manti, otomatikman ke l souri, paske l ap wè w se yon nèg ki trè funny e ki trè konfyan tou lòske w vin pale ansanm avè l nan yon kontèks konsa. E sa ap fè fanm nan anvi tande w plis, anvi pale avè w, kòm yon nèg li retwouve anbyans lakay li menn, avèk pawòl biza sa yo ke w ap di l la, melanje avèk yon stil ki funny baz. Otomatikman ke w fin rive nan etap sa, ou pa bezwen nan pil pale anpil, pil lòbèy, kenbe konvèsasyon long, paske se premye fwa ke w al dyaloge ansanm avè l, men nou pa gen pou fè pil tan ap pale, se just fè konesans avè l, di l non w, mande l non l, mande l kote l rete, etc. Men si w pa konnen whatever kesyon ki gen rapò avèk konesans. Lòske w fin fè sa, men just lonje telefòn ou ba li san ezite, men fè kòmsi m ta di w se kado w t ap fè l kado telefòn nan, nan stil ki funny. Wè sa m di w la, m garanti w l ap met nimewo telefòn li pou n kontinye pale, man. Mesye, ou wè liv sa n ap gade a la ki rele Medikaman tout fanm 100% may plis mo a. M di sa m redi l e m redi l ankò aprè sa m siyen dèyè l. Sa se vèsyon Pro Max li ye nan game nan, man. Tèlman l gen pawòl ladan. Ou menm ki enterese pou achte l, si w gen PayPal oubyen kat de kredi, just gade nan tèt seksyon kòmantè oubyen nan deskripsyon videyo a pou yon link. Klike sou li, l ap mennen w dirèkteman sou sit la pou w ka al achte l. Si se Ayiti oubyen Sendomeng, kontakte m sou nimewo telefòn sa w ap gade sou ekran la epi m ap jere w alèz alèz san grate tèt, man.